Mesye dam lasosyete, zanmi Facebook, YouTube, Twitter elatriye, n ap di w bonjou bonswa, sa ap depann kote w ap tande nou an. N ap di w ou sou kanal Manman Penmba a, News Sans Limite, al pran ti chèz ba w pou w vin tande bon enfòmasyon nan bon ti mamit. N ap di w si w poko abòne a kanal la, ale kounye a sou YouTube, ekri News Sans Limite. Aprè sou bò dwat, w ap klike sou ti klòch notifikasyon an pou w kapab jwenn tout videyo nou yo. Pa bliye like, pataje e sitou kòmante anba chak videyo nou pral voye. Pi gwo pwen k ap domine aktyalite a sou plan nasyonal e entènasyonal. Sou plan nasyonal, se dosye lajistis nan kad dosye asasina prezidan Jovenel Moïse ki te fèt nan dat 6 7 jiyè pase a, jij Garry Orélien pran baton pèleren l avèk chèf pakè tribinal sivil premyè enstans lan, Frantz Louis Juste, tanmen yon gwo ankèt vwazinaj nan Pèleren 5 pou yo plis konnen sa k te pase nan lannwit 6 7 jiyè kote yon gwoup mèsenè te rantre lakay ansyen lokatè Palè Nasyonal la pou yo maspinen l jiskaske yo retire lavi l. Toujou dosye nasyonal, nou nan dosye ensekirite, Mèt André Michel nan yon konferans de près mande revokasyon prese prese direktè jeneral lapolis la, Mèt Léon Charles, daprè pòt pawòl sektè demokratik la, pou yo frennen fenomèn kidnaping lan, fòk gen gwo chanjman ki fèt nan tèt lapolis la. Dosye kidnaping, daprè yon sous, ta sanble Sébastien Sainvil ta jwenn liberasyon l anba men bandi san fwa ni lwa k ap taye banda anndan larepiblik. N ap fè w konnen Sébastien se yon etidyan Kiskeya, se pitit mèt Sainvil, yon gwo entèlektyèl nan zafè edikasyon nan peyi Dayiti. Toujou sou menm dosye kidnaping, Kolonèl Himmler Rébu deklare se gran nèg yo ki mete zam nan men atoufè pou yo ka fè zak kidnaping pou yo. Daprè ansyen kolonèl la, kidnaping pa zafè ti malere pye blanch, men se zafè gwo zouzoun k ap taye banda anndan larepiblik. Toujou sou plan nasyonal, zen pete mezanmi, zen pete anndan larepiblik. Peyi Etazini deklare yo bay gouvènman Doktè Ariel Henry a, atravè USAID, yon montan lajan 5,5 milyon dola ameriken, bon dola wi, dola ki vèt tankou pwawo, pou yo kapab jere Ayisyen yo depòte ki sòti Brezil ak Chili, selon sekretè nasyonal peyi Tonton Sam nan, Alejandro Mayorkas, fè konnen sou televizyon CNN. N ap raple w plizyè konpatriyòt ayisyen ki te sòti Chili ak Brezil di se 300 dola ayisyen ke gouvènman Doktè Ariel Henry a ba yo pou yo peye machin. Pwovèb la di, ala derespektan papa lè w an feblès e sitou nan sitiyasyon difisil, menm chen k ap pase ap pise nan pye pantalon w. Nou pap ka rete, se tout gwo pwen sa yo ki pral fè aktyalite a, nou boukonnen deja, bourik chaje, pa kanpe, fò n ale pou n retounen, pou n vin devlope tout enfòmasyon sa yo ba ou nan yon tan rekò, n ap tounen nan yon ti tan ki pa twò lwen. Rete branche. Jan nou te di w la, nou retounen apre poz la, pi gwo pwen k ap domine aktyalite a, se jij Orélien, Garry Orélien ki sou dosye lanmò prezidan Jovenel Moïse la ki pran baton pèleren l pou l mennen envestigasyon, l ap fè yon ankèt vwazinaj. N ap envite w gade videyo a k t ap fè aktyalite sou tout rezo sosyo yo, kote jij la poze kesyon tout vwazinaj nan zòn nan pou l konnen, pou l ka rive jwenn asasen prezidan Jovenel Moïse. An nou gade. Pase maten sa w bay 1è di maten, pral 2 zè. Sa vle di m pa rive kwè sa, se petèt se zòrèy mwen ki konprann sèlman. Nou konprann sa. Nou konprann sa. Men sepandan, kòm sitwayen, si w vle ede lajistis, mwen panse ke l p ap deranje w. Ou konprann? M pa wè ke l ap Ki sans nou pa wè kòman m ka ede lajistis la? Nou tou senpleman, m ka di m te tande son katouch k ap pete. Trè byen. Vwala. Se son katouch sèlman m tande k ap pete. M bon, a tou moman, lè m tande bri yo, nou mande, nou panse se polisye anndan yo k ap tire, n ap mande pou ki se rezon. Se jis aprè, lè nou tande bri moun, vwa moun k ap pale, nou wè se pa Ayisyen k ap pale, se espanyòl yo k ap pale. Paske tout lè yo kanpe la, fè gwo bri, se espanyòl y ap pale, y ap di tire, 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 tire. Ou konprann? Nou espanyòl nèg yo t ap pale, tou senpleman. Se bri katouch. Bon, si m te gen kote pou m te kouri, m t ap kouri. Se pou son m t ap tande yo. M dakò avè w, m dakò avè w. Se pa ti bagay, se pa ti bagay sa yo m t ap konnen. Kolaborasyon w ap fè, w ap bay ti patisipasyon pa w la kòm abitan zòn nan, fè ti pa w li avè l. Jounalis yo fè ti pa w li avè l, ke vini la, donk eksplike kòman sa te ye. Dakò? Men sa m pa kwè sa va deranje w, mesye. Nou te lakay ou epi n ap vini kote w. Dakò? Gade non. Kay sa li pa gen moun ladan l? Non. Li te gen yon moun nan, e moun nan demenaje. Sa anlè a wi. Sa k anlè sa? Pa travay. Men pa gen moun la. Non, pa gen moun. Nan dosye kidnaping, pòt pawòl sektè demokratik la, Mèt André Michel pa mete dlo nan bouch li pou l mande revokasyon prese prese direktè lapolis la, Léon Charles, pou yo kapab frennen fenomèn kidnaping nan. N ap raple w ke Mèt André Michel, Youri Latortue te deklare depi prezidan Jovenel pa sou pouvwa a, fenomèn kidnaping nan ap kanpe. Men, lè n ap gade, si n gen bon je, fenomèn nan se galope, se monte l ap monte. N ap envite w tande deklarasyon Mèt André Michel ki t ap esprime l nan mikwo laprès. Fait un bon bout de temps, depuis qu'il dirige l'institution policière, il a totalement failli. Il n'a pas pu mettre de l'ordre dans la cité, il n'a pas pu protéger les citoyens. D'ailleurs, menm Jovenel Moïse, li pa t ka pwoteje. Et depi lè sa, en principe, il aurait dû donner sa démission. Parce que un chef de la police qui n'arrive pas à protéger le président, même s'il est un président de facto, c'est un chef de la police qui ne peut protéger personne. Si Léon Charles pa t ka pwoteje Jovenel Moïse, e pa mwen menm avèk ou li pral pwoteje. Bref, il faut des changements au niveau du leadership de la police nationale d'Haïti et monsieur Ariel Henry, Premier ministre, doit assumer ses responsabilités. D'ailleurs, l'accord du 11 septembre 2011, 2021 pour une gouvernance apaisée dit très clairement fòk genyen de chanjman, fòk gen twalèt, fòk gen kout balè ki fèt au plus haut niveau de la police nationale d'Haïti, ke yo pran responsabilite nou. Nou kondane sa k ap pase a, paske peyi a pran an otaj, et des groupes criminels qui ont toujours été et qui sont encore à la solde de cette équipe qui a dirigé le pays pendant 10 ans, qui continue de créer le chaos dans ce pays. Il faut mettre de l'ordre, e m pral di nou yon bagay, pi gwo mal ki ta rive peyi Dayiti, se si se menm moun sa yo ki vin repran pouvwa a ankò. Sa vle di si kounye a yo genyen pwochèn eleksyon k ap gen pou fèt yo, si peyi a gen 1000 chèf gang, 1000 asasen, 1000 kriminèl, l ap miltipliye pa 100, sètadi n ap gen 100 000. Voilà la responsabilité de la population. Fierté plus ou moins. Omwen il fut un temps Ayiti se te yon destinasyon touristik. Omwen il fut un temps où Haïti c'était un pays essentiellement agricole. Haïti n'était pas toujours ainsi. Sa enève m avan yè m ap gade minis afè etranjè la, Claude Joseph, k ap fè pòs pou voye felisite le Mexique ki genyen 200 zan endepandans. Epi menm kote a l bliye ke si pandan Ayiti t ap fè demwazèl, Mexique potko menm kite pipi nan kabann. Paske si Mexique genyen 200 zan endepandans, Ayiti endepandan depi an 1804, nous sommes en 2021, Ayiti genyen 217 an endepandans. Sa vle di, lè Ayiti genyen 17 an l ap fè demwazèl, lè Ayiti gen 17 an l gen règ li deja, lè Ayiti gen 17 an l ap chanje pwotèks, Meksik te nan men toujou, Meksik te nan bavèt toujou, Meksik te nan tete toujou. Jodi an, Ayiti ta sipoze sèvi kòm etan yon demwazèl nan zòn nan pou voye je sou Meksik. Men jodi a la, ki kote ke Ayisyen an ap dòmi, ki kote ke Ayisyen an ap viv nan kondisyon desalibrite, se nan menm Meksik la ankò, se anba menm pon Meksik la ankò ke Ayiti ap viv nan kondisyon desalibrite. Ayiti se te yon pwotektora ke l te ye nan zòn nan. Il fut un temps, lè Amerik di Sid la te bezwen èd pou yo te kraze lakolonizasyon. Se Ayiti, wi, ke yo te voye tcheke. Simon Bolivar de Amerik di Sid la, se Petyon, wi, ke yo te voye tcheke Ayiti pou ba l èd. Petyon ba l zam, li ba l cheval, li ba l sòlda pou al ede l goumen. Se bagay ki bay dlo nan je. Se bagay ki vrèman bay tristès lè w gen yon peyi ki rive nan nivo sa a. Yon peyi ki fut tan t ap ede Lamerik di Sid epi pou l rive nan nivo jodi a, Pèp ayisyen anba pon Mexique yo ap dòmi. Hugo Chavez te di ke pou le fèt ke Ayiti ede le Venezuela, pou le fèt ke Ayiti te ede l'Amérique du Sud te pran endepandans yo, ils ont une dette éternelle envers Haïti. Ayiti a ede Etazini a konbat les Anglais ki ta pral eseye pou yo pran tè la nan men yo. Yo sèlman pale nou de batay de Savannah, kote Ayiti te jiskaprezan yon tè fransèz. Durant la bataille de Savannah, Ayiti pa t yon tè endepandant. Ayiti n'était pas encore Haïti. Ayiti était Sendomeng. Men fòk nou pale tou de batay ke Ayiti te fè pou te ede lèzameriken a chase lèzanglè ki avaient l'intention de reprendre les 13 colonies, les 13 premières colonies américaines. Fòk yo di nou pawòl sa yo tou. Fòk yo di nou ke Ayiti pa toujou sa l ye jodi a. Il fut un temps que Ayiti te Ayiti. Men jodi a, se anba pon Meksik pou Ayisyen ap dòmi. On peyi ki ede tout yon kontinan pran endepandans li. On peyi ki ekri non l nan listwa kòm etan le premier peuple noir libre et indépendant, le pays qui a inventé l'indépendance. Ayiti se le premier pays qui a inventé l'indépendance. Les États-Unis n'ont pas inventé l'indépendance. Lè Ayiti endepandan, lè Ayiti aboli esklavaj, il y avait toujours esclaves aux États-Unis. Lè Ayiti aboli esklavaj, Jòjya te toujou gen esklav isit Etazini. Ayiti pa sèlman yon egzanp de depandans, Ayiti se yon egzanp de moralite ke li ye nan mond lan. Desalin te menm ofri kòb anplis a Etazini pou ke li ta achte esklav nan men yo, paske la terre d'Haïti c'est une terre de liberté, e men tè sa a jodi an pitit li pa vle rete viv ladan l, nan kondisyon sa nou redwi peyi a. Fòk nou di jèn yo ki la a ke Ayiti pa toujou yon peyi de rabòday, Ayiti pa toujou yon peyi de charabya, Ayiti te yon peyi ki te gen entèlektyèl ki t ap panse ladan l. Ayiti se te peyi Anténor Firmin, un homme qui a su faire trembler la France, un homme, lorsque l t ap prezante son livre de l'égalité des races, li te fè tranble la France. Après avoir présenté son livre de l'égalité des races, les Français ont su tenir debout pour plusieurs minutes pour applaudir Anténor Firmin. Et ce même Anténor Firmin, li sanse mouri nan egzil paske li pa t ka viv nan peyi l. Ayiti pa t toujou peyi charabya, li pa t toujou peyi rabòday. Ayiti se te peyi Desalin. Ayiti se peyi